presyon pou misye an kèlke sòt. Tande, tande, tande. Mwen te wè pwomotè pwogram nan k ap di misye, m te di w pa vin konsa. M te menm wè pwomotè a k ap di misye, m pral ba w yon bout pantalon pou w met sou ou. Devan m. M ap di sa, sa fè m vrèman mal pou m wè yon nèg tankou Vag Lavi ap trete m de machann mikwo menn. Sa fè m mal. On nèg. Ou vle m di w yon bagay nan istwa sa, nan istwa Vag Lavi a pral ba w pozisyon. Ban m bagay la, l ap tounen la. Gen moun pa di m pa sipoze pale de li m konnen. Men, sa k fè m mal se le fèt ke misye vin la. M pral di w padone l. M pral di w padone l. Tande, tande wi. Mwen resevwa misye. M ap kite w fin pale, m pral di w padone l. Mwen resevwa misye Ayiti a plizyè repriz nan emisyon m. Mwen gen videyo kote m ap di yo ou gen pou nan Konpa Festival next year, m ap pale a Rodney. Se pa Rodney ki te fè petisyon men misye te nan Konpa Festival de vrè. Mwen resevwa zanmi m NG Mix nan emisyon, emisyon spesyal, mwen k rele yo, mwen k rele yo. Yo, m pa gen rapò lajan a nèg sa yo. E mwen menm lè m Guy Wewe, m pa ka di Vag Lavi kontribye nan mwen an. Nan okenn fason li pa kontribye nan sa m ye. Kòmsi misye pa t konn site non m nan mizik li pou l te fè moun konnen m lè m potko Guy Wewe. Donk sa vle di, mwen menm ki estime ke m plase tèt mwen yon kote, m di misye, m pa di misye pa gen moun non. M di misye konsa m pral fè pou m ap ba w yon entèvyou, m pral fè moun ki gen lajan wè w. Moun ki gen kòb pou fè w fè kòb. Ou pa janm gen rapò lajan a moun nan on jou. Ou ba l plizyè entèvyou, ou menm pwomèt li w ap kreye opòtinite pou li. Lè l vin isi, patwon l oubyen bòs li, pwomotè l ki se zanmi m, rele m on kout fil, on lè konsa. Yo, mesye a pran pita wi, sa w ap fè? Resevwa w pou mwen. M kraze schedule mwen pou m resevwa w. Wi, se vre, se vre, se vre, se vre. Tande wi, m kraze schedule mwen pou m resevwa misye pou Kaliko. Li vin la, bèl entèvyou, m resevwa l pou tout moun, chanpay achte, bèl fèt. Ok? M pa t janm jwenn on remèsiman dirèk de li menm. Mwen di nan fè avèk anpil jantiyès m di, mwen estime misye ka fit abiman l nan dan de pwogram. Tande wi! Yo rele sa opinyon ke w gen, ke tout moun gen dwa. Tande wi! M di konsa, m panse ke. Opinyon, ou opine. Ou opine. M opine. M di, m panse ke misye ka fit, m pa konn mo yo m itilize, m di, m panse misye ka ajiste l an fonksyon gen de pwogram l ap fè, men gen de bagay de grande envergure. Li ka toujou parèt avèk abiman, men gen de pwogram ki fit tankou Vegas la. Ok, tankou Vegas. Mwen te wè pwomotè pwogram nan. Se inovasyon pou misye. Tande, tande, tande. Mwen te wè pwomotè pwogram nan k ap di misye, m te di w pa vin konsa. M te menm wè pwomotè a k ap di misye, m pral ba w yon bout pantalon pou met sou ou. Devan m. M di misye, m panse gen de pwogram nou pou yon kad restren, ou ka fit. Toutafè. Se Etazini ou ye. Se sa sèlman m di. Epi, menm misye pran bagay la, l defòme l. Pou l fè moun kwè m di l pa met rad li. Ò, ki nèg k ap goumen pou atis ayisyen reprezante Ayiti nan fason, nan gwo evenman, kòman yo, jan yo reprezante sou sèn, mwen menm k ap fè sa nan radyo. Donk kòman m ta ka fè di misye pa met rad li? M di non, nan gwo evenman yo, ou ka abiye konsa, men gen de ti pwogram restren, 300 moun. Guy, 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 David, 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 kite m fin pale. M di, m di, m di sa. E se misye demanti pou l di m Nathan pa t mande l ba l yon bout pantalon pou l te retire sa k sou li a. Nathan te mande, Nathan te di m te pale w Vegas w ap vini. E pwogram m te ye a, se nan pwogram pisin. Se pa pwogram ki fèt avèk kay la non, se nan pwogram pisin nan. Paske nan pwogram pisin nan, se yon bagay ki dekontrakte nèt. Ou konprann? Dayè menm anndan lari yo, yo di w pa filme. Mwen menm e pa videyo m pa t fè, m te fè yon pakèt videyo men m te konnen yo di m pa poste yo. Donk sa vle di ke m pa gen yon konsèy, epi l fè live sou do m l ap rele m machann mikwo, m pa janm gen rapò lajan avè w. Sa di brother, on nèg ou pran. Bon live, misye trete nou de machann mikwo, misye ap konpare n avèk nèg k ap fè buzz. Men m di misye, m di moun pa m yo sa. Lè w te fèk antre Lèzetazini, bòs ou Kaliko pa t voye w ba moun w ap voye monte yo, ba moun w ap, e se Guy Wewe te mennen w. Bòs ou konnen ki kote w ap ye ap met valè sou ou. Mwen m di nou sa, gen anpil moun sou rezo a se amizè yo ye, yo pa enfliyansè. Guy, Yo se moun k ap amize moun. Guy, Guy, frè pa m. Men lè w vin nan Guy Wewe la, w tande wi. Nou mete w chita menm kote Richie chita. Nou mete w chita menm kote Arly chita. Nou mete w chita menm kote Ti Blan, Maestro Ti Blan chita la. Des icônes, des icônes de la musique. Se sa nou fè. Nou mete w chita menm kote gwo, les grands pase. Jean Garry Bien-Aimé, n ap pale de Fanfan Tibòt, n ap pale de les grands. Des icônes, des icônes, on peut le dire comme ça. Ou menm al a Paris, ou wè ki kòman les grands promoteurs de la musique haïtienne à Paris. E kòman rele Gaël Ozel. Gaël Ozel ke nèg pa ka jwenn vre. Nou wè, nou mete w chita, mwen menm, m al a Paris, moun ki konn Paris, mwen menm m al fè yon entèvyou avèk Gaël Ozel lakay, lakay, comment il s'appelle encore? À Neuilly. Comment il s'appelle encore? Teddy Riner. Wi, Teddy Riner. Sa vle di, lè n ap mete w, lè nou fè yon entèvyou avè w, sa vle di, e se sa m kòmanse konprann David. David, gen de kote, lè w ye, fò w fè tri a. Gen de nèg ki pa konprann lè l rive nan yon dimansyon. Paske lè nou mete w chita la, nou mete w chita menm kote avèk les grands. Se sa. Non, rive anlè pa vle di anyen, se jere efori. Se jere anlè a. Jere efori. Non, jere efori anlè a. E jere efori anlè a. E mwen m pa pè pale, paske mwen menm m gen 10 an kote m ye a. Paske il y a ce qu'on appelle la grosse tête. Paske jodi an la, Guy Wewe ou pa twouve m humble, apre fin chante a Klass, a ki moun yo ka konpare m, si w konnen? Si y ap di nèg ki fè pi bèl enpwovizasyon pase m, se King Kino wi y ap di. Ala bèl bagay David li konpare a King Kino an tèm de enpwovizasyon.